Bonjou, bonswa fanatik mwen yo. Se pi gwo plezi m pou m pote yon ti enfòmasyon pou nou. Lè m jwenn de twa moun k ap ekri m, k ap di poze m kèk kesyon, kijan mwen kapab fè tèl bagay. M santi se yon plezi pou m reponn ou nan yon ti videyo ki pa twò long. Gen moun k ap poze m kesyon kòman yo kapab pibliye yon bagay sou Marketplace pou vann. Ebyen, li byen fasil. Kisa w ap fè? Ou prale sou Facebook. Lè w rive sou Facebook, w ap rive nan paj prensipal la. Apre sa, w prale nan pati videyo a, sou twazyèm nan. Mennen nan ti sin sa la, n ap gade l. Nan twazyèm sin nan, w ap gade l. Li byen fasil. Kounye a, lè w rive sou li, w ap wè kote t make vendre oubyen vender oubyen sell. Bon, m pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, w ap ba li nan kote w wè ti kreyon an ye a, w ap klike sou li nan vender. Men ni, w ap gade anba kote yo di kreye piblikasyon. Men nan pa m nan, crear publicación, artículo, vehículo, vivienda o alquiler. Men nou menm, kisa nou pral mete a, se yon lavadò nou genyen, n ap mete l. Nou wè kote t make artículo a, n ap ba li ladan l. Kounye a, w ap gade la kote yo make a nan premyè opsyon anlè a. Nou wè kote yo make añadir foto. N ap ba li, n ap klike sou añadir foto oubyen ajouter photo oubyen add photo. Kounye a, men ni, nou klike. Kounye a, nou ba li nan siguiente oubyen continuer. Men ni, apre li fin moute, men foto bagay la. Si w vle, ou ka mete yon sèl foto, men si w vle tou, ou ka mete plizyè foto. Nou menm, n ap mete yon sèl foto. Menm kote a la, nou wè nan añadir foto a, si nou ta vle mete yon lòt foto ankò, m ap moutre nou li. Ou wè li ba nou kote pou nou mete yon lòt foto ankò. Kòm nou p ap mete, nou kite l konsa. Men lè w ap rive anba, w ap wè make título, precio, categoría, estado, descripción. Men sa yo pa título, n ap mete título, kisa l ye, ki tit bagay la, machine à laver. Yo mande nou pri la, precio. Kounye a, kategori a, men ni. Yo mande nou kategori. Lavadora. Ok, kounye a, nou wè nan estado, ki jan bagay la ye, ki estati bagay la. Èske l sèvi deja oubyen èske l poko sèvi deja. Ok, n ap mete nèf, nuevo. Kounye a, deskripsyon an, si w mete, si gen kèk ti pwoblèm, ou ka mete l, oubyen tou, pou moun nan kontakte ansanm avè w, ou ka mete l nan deskripsyon an la, ok. Men nou menm, nou pa bezwen tout bagay sa yo. N ap kite l konsa. Kounye a, lè w fini, ou ba li anlè kote w wè t make pibliye oubyen publicar la, n ap ba li ladan l. N ap publicar li. Men ni, lè w vin gade, w ap wè l anba vender a, w ap wè l make, w ap wè ti sin nan, kote t make activo, activa, machine à laver activa. Ok, se tout fason sa ou kapab mete oubyen ajoute, vann yon pwodui sou Marketplace. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo. Pa ezite mande sa nou bezwen, sa nou bezwen konnen. Mwen menm mwen toujou la pou m enfòme nou sou tout sa nou ta bezwen konnen. Ok, a la pwochèn. Bye.